Jiridik, jiridik, jiridik. Majorite moun anvi konn kisa mo sa a vle di. Eben, tout syans, tout metòd, tout teknik gen yon vokabilè ki pwòp a yo e k ap pèmèt ou anplwaye yo nan yon fason ki pi presi, ki pi klè e ki pi rapid lè w ap pale. Nan yon seri ka, mo sa a konn ranplase tout yon fraz. Jiridik se sa ki gen rapò avèk lajistis. Ou konn rive nan yon moman, jiris lan ap pale, ou santi w lwen, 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 koz ou manke konprann. Jodi a nou vini pou n pale w de vokab jiridik. Sila yo ki repati an 4 gwoup. Premye gwoup la se mo ki gen siyifikasyon senpleman jiridik. Dezyèm gwoup la se mo franse men ki pa two pale nan lang franse an. Twazyèm gwoup la se seri de vye mo franse. Epi katriyèm gwoup la se seri de mo pyèj ki gen yon sans ki diferan nan lang franse a. Pou n kòmanse avèk premye gwoup la, se seri de mo ki gen siyifikasyon senpleman jiridik. Nou ka pran egzanp de mo sila, kontra sinalagmatik. Ebyen, ki sa l ye? Se tout kontra ki gen yon obligasyon ke m dakò, ke ou menm ou dakò tou. Ebyen, si n ap pran mo kle nan sa n sot di la, ki se obligasyon, ki sa mo sa a siyifi? Obligasyon nan dwa siyifi se yon lyen ki oblije w bay, ki oblije w fè yon bagay oubyen w pa fè l. Nou pral pale de dezyèm gwoup la. Dezyèm gwoup la ki se seri de mo franse men ki pa two pale nan lang franse a. Si n ap pran egzanp de mo pwosede dilatwa. Ebyen, pwosede dilatwa, yo itilize l se lè yo vle fè tann yon desizyon de jistis. Kisa desizyon de jistis lan li ye? Ebyen, desizyon de jistis lan se dokiman ki ekri ki gen rezime afè an, solisyon ke yo adòpte an. Twazyèm gwoup lan, ki se seri de vye mo franse, bagay lontan. Pa egzanp, si n ap pran vant alankan. Se sa yo vann ozanchè. Se yon bagay ki gen valè, men ki pa gen pri. Sa vle di, se moun ki gen plis kòb lan, se li k ap ka achte l, li k ap pase. Epi, dènye gwoup la ki se seri de mo pyèj ki gen lòt sans pou jiris yo. Ebyen, lè ou di dwa reyèl, dwa reyèl, sa pa vle di kontrè se dwa ireyèl. Ebyen, se yon dwa ke ou genyen sou yon choz. Ou konprann? Si ou konprann, di m sa nan kòmantè. Ebyen, se avèk nou, Oslavien Michael Oren. Mike Lesage.